Gad kijan w mechan. Mechan poukisa? Mwen ki te touye Kezi? Frè m, m ap met ajenou nan pye w. Mwen ki te touye Kezi? W ap fè madanm m fache ake m wi. Ki mele m? Ki mele m? Kouman ki mele w la? M te ka fè w sa? Ou pa ka fè m sa, e pa ou k genyen l. E mwen k genyen l, 2000 dola. Ou pa gen 2000 dola kach, ou mèt al tcheke yon lòt. Mesye, sa k pase la? O, tonton! Hey! Kòman w ye? Ou pase vizite nou? Kòman m ka ede w? Oh, men sa w fè isi a? Oh, men se manadjè isi an m ye. Non, pa gen pwoblèm. Evidaman. Isi an w ye? Evidaman. Gade, yon tablo m ap chèche, se anivèsè a madanm an, li di m se li bezwen. M annik parèt, se li m jwenn vre, se dènye grenn nan. M wè misye ki genyen nan men. Li di m konsa ke se 2000 dola pou m bay, 100 dola bagay la koute wi. Oh! Non, ou pa bezwen worry. Nou gen plizyè nan stock. Okontrè, se mete m te pral mete deyò. Ou pa bezwen gen pwoblèm. By the way, pa gen pwoblèm. M ap peye l pou ou, ok? Pa gen pwoblèm. Mèsi mon neveu. Oh. Ou sove lanmou m. Tonton Bicha, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. By the way, m pral chèche l pou ou. Yo! Hein? W ap toujou pran l pou 150 la? Si m ap pran kisa? Pou 150. 150 dola? Ay bouyi bwè dlo a non. E gade neve m mesye. A monchè, a bon ale. A monchè, m ap ba ou l pou 105. Si se 105, sa vle di gratis. La m t ap di w mèsi. Men m pa bezwen. Pa fè sa monchè. Yon bèl tablo.